Fò m di w byen, PM Ariel Henry pa antre nan zafè lajistis. W ap wè yon seri jij ap rele kèk moun, li pa konn bagay konsa. Ebyen nèg yo t ap pale de revolisyon, mezanmi enpòtan mo sa trè fò. Vrèman revolisyon se gouvènman an ki oblije antame l. Ki revolisyon li ye? Chèk wè jan w wè y ap oblije rele nèg yo lajistis, sa vle di w ap wè yo rele tout moun pou vin bay kont a rann. Sa vle di nan zafè koripsyon, enben se vrèman koripsyon e revolisyon an se li menm. Se e nan lajistis la wi pou kòmanse kòmsi revolisyon an. Rele nèg ki te vòlè lajan leta, tout kalite nèg sa yo. Enben jounen jodi a la, ou gade ou wè menm nèg sa yo, yo di w konsa, monchè, nou pa nan afè bay PM Ariel Henry, ann gade byen kòman n ka oblije bay dèyè do Guy Philippe. Enpòtan pou n di Guy Philippe sa k pral rive l nan jou yo la. Guy Philippe sa k pral rive w nan jou k ap vini yo la, ou gen dwa wè yo kòmanse fè sa deja. Yo pral oblije tout ajan bsap ki dèyè do Guy Philippe, yo pral arete yo. Wa yon zam ilegal, penitansye dirèkteman. Yon polisye ki dèyè do Guy Philippe, ebyen fòk ou konnen a ki tit ou dèyè do Guy Philippe. Èske w an detachman? Arestasyon dirèkteman. Pa jwèt non m ap di nou la Guy Philippe sa m ap di a la se ede m bezwen ede w frè m si w pa rete trankil. Ou wè yo pral arete tout ajan bsap sa yo. Yo pral arete tout polisye ki swa ke w te kagoule yo gentan konnen w. Ou pa ben polisye ki dèyè do Guy Philippe ki kagoule ou pa bezwen kagoule yo gentan konnen w. Epi non sèlman sa tou Guy Philippe si w pa poze w gen ti manda k pral jwenn ou. Lè sa a gen kèk kote ou pral bezwen fè ti manifestasyon popilè avè pèp la ou pap ka ale paske gen ti manda, ou konprann, manda lokal ki pral jwenn ou. Èske w konprann? Paske lè Guy Philippe fèk kòmanse, li te bon pou gouvènman. Guy Philippe te rantre lòt moun yo, men lè gouvènman gade l wè Guy Philippe oblije kòmsi yon bann dilè dwòg, yon bann vòlè, yon bann kidnapin, tout al jwenn Guy Philippe, yon bann moun ki gen demele avèk lajistis, tout al jwenn Guy Philippe, yo ap bay lajan agoch adwat. E nou wè mezanmi, menm mwen menm pou m fè yon ti manifestasyon fò m gen yon bann ti monnen nan men m pou m fè manifestasyon, pou m oblije peye bann rara, truck sound etc. Men w gade ou wè yon popilasyon moun ap debake dèyè do Guy Philippe. E pa konsa konsa. Se lajan yo bay pou moun yo deplase. Lajan dwòg la. Ebyen nou menm, o nivo pati politik Eskwad Demokratik, n ap di avèk pèp ayisyen an, rete tèt frèt, pa okipe moun. N ap di avèk popilasyon Solino, nan sa yo ye la, Kè nou fè nou mal pou yo. Men ap delivrans lan pa lwen. Popilasyon Bèlè, nan sa yo ye la, delivrans lan pa lwen. Fòs la pral rantre. E nan moman n ap pale avèk ou la, Kowòdinasyon Nasyonal Eskwad Demokratik gentan pran non tout moun sa yo n ap site la, gen lòt toujou. N a pral depoze, n a pral, n ap ekri Core Group, anbasad ameriken, tout kote nèt, bini, tout kote, pou yo konnen lè gen yon mache ki boule, men ki moun ki fè boule l. Lè gen yon kidnapin fèt, men ki moun. Lè gen yon lopital. Lè gen yon lopital ki boule, men ki moun. M ap repran non moun sa yo ankò. Se kiyès yo ye? Senatè Youri Latortue. Anba kòd. Nenel Cassy. Anba kòd. Rony Celestin. Anba kòd. Profane Victor. Anba kòd. Sa vle di, ou wè Nenel Cassy, yo, pa egzanp, tout nèg ki a Nenel Cassy. Nenel Cassy gen yon konpayi de sekirite. Konpayi de sekirite sa. Konpayi de sekirite sa. Tout nèg gen zam, ou pa wè yo rele aboulò, se yon kesyon de aboulò. Sa vle di nèg sa yo se yon bann zam, zam sa yo bay ka fè kidnapin, tout zam sa yo zam Youri Latortue. Youri fè sanblan di konsa genyen ensekirite li pa ka ale, tandiske se ou ki mete ensekirite a. Ebyen nan sans sa ou wè gen manda ki gentan desène kont li. Sa vle di yon nèg k ap enmède PM Ariel Henry, w ap enmède ou pa vle eleksyon òganize, ebyen kesyon w ap di pou PM Ariel Henry ale a se bli. Bliye sa! Mesye Channmas yo! Mesye sa bliye sa! Eleksyon! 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 Se sa k fè nou menm, o nivo pati politik Eskwad Demokratik, zafè revolisyon an, pa gen sa. Nèg k ap panse pou y al enmède PM nan, ebyen se sa k fè nou di 7 fevriye, Channmas la gentan okipe. Men tout moun. Channmas la okipe. Nou gen gwo fèt. Nou pral selebre viktwa. Tande, nou gen 7 fevriye, Channmas la okipe. Nou pral fete viktwa nou. Nèg yo t ap di konsa yo pral bloke peyi, yo pral voye PM Ariel Henry ale. Nou pral fete viktwa nou. Tout moun envite. Men, tande, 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 tande. Si yon moun ou pa patizan PM nan, pandan n ap fete Channmas la ou vin pou gate fèt la, paske se pa, ou konprann? Nou nan goumen, nou nan goumen, fò nou di byen, nou nan goumen, nou pa gen moun nou pè. Depi se yon moun ou kanpe anfas PM nan, ou kanpe anfas popilasyon an, ou kanpe anfas pati politik Espas Demokratik, ou kanpe anfas militan Channmas yo. Se sa k fè jounen jodi a, nou di Renold Georges, Ou pa pou kò w frè m. Ou pa pou kò w, ou pa pou kò w, ou pa pou kò w, nan sans sa, n ap pote solidarite n ansanm avèk ou, pa gen anyen k ap rive. De tout fason, nou fini la, n ap di avèk laprès, si nou gen kesyon n ap poze, poze kesyon pou m reponn pou pèp la.